pou Bondye li ye. Wi, egzakteman. Men ban m di w ala vre, tande. Moun yo gen anpil fidèl ki toujou renmen sere ti kòb yo pou pot legliz la, pa vre? Alèz! Donk si kounye a la ou pa ka vini, peyi bloke, ou voye l pa MonCash, se pa menm bagay la? Men, tande ban m di w, moun nan pa patisipe. Li pa patisipe. Men kòb la te la pou pote pou legliz la deja. Non, men sa se gang li ye. Ey, pastè Amel avèk yon nèg ki kenbe yon zam nan lari a, m pa wè diferans. Oh, nou pa ka fè sa. Men si nou pa menm pale, kite m. Respekte, respekte pastè a. Wè, Respekte non. Non, sa se, ban m di w pastè Amel. Depi lè w te fin monte Etazini, ou te vòlè malèt lajan an, yo te kenbe w majorate, w t ap peye a. Kounye a mwen w pèdi tèt ou. Kounye a misye tou rantre nan gang nèt. Kounye a la se annik di moun yo, depi nou pa vini, fèmen nou rive, nou pa konprann anyen. Sa bagay vòlè li ye menm la. Non men kounye a, te kwè w te di talè a Joana. Sa mande nèg yo, moun yo kòb ameriken yo menm. Nan sa k gen nan alabrè a, w di si yon moun dwe w yon kòb la l vin mande w la, w ap plonje nan kòlèt li. Èske e pa menm bagay Amel fè la? Non men li pa menm bagay ditou. Moun yo pa dwe l. Oh, Yo pa dwe l non men. Anpil moun la malgre peyi lòk la k ap sere ti kòb la pou yo pote e bay pastè a wi. Men paske yo sòt met la. Exactement. Ou pa wè pastè kòman rele tèl bagay sa vòlè sa ap fè moun yo pran dlo a. Alèz. Beje. Nan epòk, ok, ou pat konn sa nan epòk Shalom nan. Gen fi konn te mare yo grangou pou yo pot kòb la pot M ap fizye w. E lè yo di Shalom nan. M ap fizye w m fini. W ap fizye m. Lè yo fizye w. Lè yo di Shalom nan. Fè manje w pote l bay Muscadin m ap fout fizye w. Ey, lè yo di Shalom nan, prefiks la se cha, dezyèm nan se lòm. Muscadin pa yon chat li ye, ou pa t wè sa? Exactement. Se yon vòlè li ye. Ou konn Muscadin depi ki kote ou konnen? Teyat Nasyonal. Lè misye ap di moun yo konsa, oh gon moun ki pral tonbe la, lè sa m ta yon fanm, yo di konsa tout moun ki gen de mennaj yo. Non, lè, bay lè m timoun monchè. Tout moun ki gen de mennaj yo, youn pral, lè yo pral tonbe, fanm nan t avè m li bese. Li di m p ap vin tonbe la non. M di, a ou di moun gen de, ou te mèt tèt ou kanpe fini. Kareman. Depi lè sa nèg la ap vòlè. Sa e nan Kwonik 3 vèsè 17 ki di konsa, gen yon sòlda ki pral tonbe nan dezè a. Ah papa, wè! Gen yon sous dlo ki pral tonbe. Ah papa. Banm baw. Wi. Pastè Amel bagay la rive twò lwen. Vwala. Ou gen yon fanm tèlman. Vòlè. Banm baw. Epi tou banm di w, ou pa ka pastè pou w lèd konsa. Wè. Mwen m fè respè m. Non, atansyon. Wi. W ap janm wè m pastè nan vi m? Alèz papa. Ale, banm di w, Paske nan Mak 6 vèsè 27 la kontinye di konsa, Dieu a créé l'homme à son image. À son image. Wè. Kote imaj Bondye nan figi Amel la? Figi pastè Ariel la. Mezanmi kite nèg la trankil non. Mesye, Kite nèg la trankil non, pa nou pwoblèm. Pastè se aple. Wi. Tande, menm si m ta kont, yon teyolojyen pa oblije yon pastè. Alèz. M wè yo nan teoloji, Vwala. yo tout ap rele lòt pastè. Kareman. Ki sa pastè a la? Wi. M konn Bib, m bezwen pastè pou sa. Vwala. Mwen di w, menm lè m ta teolojyen, m pa pastè. M fè respè m. M fè respè m. Wi. Antanke nèg lèd, kòman m pral kanpe sou yon chè? Men w gen madanm ou la, madanm ou lèd, ou ret bò Satan. M fè wòl mwen. Alèz. E bon m di w, madanm misye kite l la, l al Ozetazini. Wi. Sou pretèks ke li gen rezidans. Pa rezidans non, li se amerikèn, li pa ka rete deyò peyi a. Bon, si w pa ka fè ti sakrifis sa pou Bondye, ki kote w pral nan syèl la? Alèz! Wè, Pastè Amel Lafleur ap janbe lari, menm sou pis la lè l t ap desann avyon an. Ou konn wè ti bagay ki vin pre yo a, l ap veye l pou l pa frape l. Mezanmi! Men w di, lanmò pou lè kretyen est un gain. Kòman pou l pa veye l? Lanmò pou lè kretyen est un gain. Epi nou pral nan syèl. Si w pran nan syèl, ou fini. Alèz, papa. Se Ayisyen konsa, wi. Moun nan pa ka fè pridans ditou. Ki kòman pridans lan? Pa gen pridans lan. Kòman pridans lan? Se lage kò w. Se lage kò w mèt la. Mwen menm m ta fou. Depi m konvèti maten an la. Demen anlè m. Bon, wè m ap fè plake m travèse lari a sou menm. Alèz, wè. De pye m anlè m ap travèse. Depi yon machin teke w la, e sèl dwat wi. Kareman papa. Men m pa wè kòk sa pral fè nan syèl la. Ou kretyen serye papa. Depi w fin batize w, si Bondye fè w mete yon pwente yon zam sou w tire sou w wi. E se vre. Pou wè si w blende nan Jezi. Kot pawòl sa soti? Sa e nan Galat 7 vèsè 22 a kontinye. Galat 7 vèsè 22 a kontinye. Mezanmi Letènèl, a kontinye. Bon, bon, ou gen yon zvèl sèlman la. W al lakay li la. L annik ba w yon fèy, li di w koke l nan kou w. Ou fè yon chèn avè l. Yo mèt te tire, yo mèt te dechaje yon galil sou ou la wi. Ah men sa vle di ougan pi bon ke Bondye? Ougan pi bon ke Bondye? M pa di l pi bon ke Bondye. Kounye a la, zam ou genyen an dechaje l sou mwen pou wè si m fini. Li gen zam wi. Antoulèka papa, leta sipoze mete men nan bagay sa, Amel Lafleur di tout fidèl ki paka voye, paka deplase, voye lajan pa moncash, sinon l pa konsidere w kòm kretyen. W ap, w ap, w ap, w ap, si madan Amel Lafleur ta gen yon pwoblèm la, l kite avè l, w ap, w ap marye a sa? Wi. Oh, m pa bezwen. Ah, bon, men, men, alò, ou pa bezwen fanm nèg! Ou ka di m pa bezwen. Ou pa renmen l? Ok, poukisa ou pa bezwen l lan? Menm si l gen kòb ou pa bezwen l? Non, m pa bezwen l. Men paske l twò lèd oubyen? Non, m pa bezwen l ditou. Hey, men, bon, madanm ap di sa. Bon, w ap sanktifye. Wi. Sa yon pastè w renmen? Hey, fout! 10 atis ki marye a fanmi yo. Wè. Pou rezidans. Wè papa, wè, ou konprann wi. Yes papa, wè. Premye atis ki marye a fanmi l pou rezidans. Vwala. Bèto bèl plezi. Bèto bèl plezi papa. Wè kap ouvè kòl la papa wè. Oh, pa fè sa. Restoran an genyen papa. Lamanjay. Yes papa. Lamanjay restoran nan nan Sendomeng. Ah, pa fè sa. Dani Maria te gen yon biznis nan Ariz la ki te rele Miguelita. Miguelita. Wè Bela boutik papa. Sa fanm sa l marye. Kouzin li bon papa. Kouzin li bon papa. Kouzin li bon papa. L marye avè l pou l kay rezidans. Yo marye men sak pou di w yo bon yo pa fè anyen. Oh, bon aprè sa yo jwenn fi a ansent 3 mwa. Wi. Anben sa yon nèg yo bay okipe timoun nan pou yo tou. On nèg yo bay okipe l, sa se la monchè. Depi w ap marye ki kote w ap rive papa, ki bagay w ap fè w pap menm rann kont non. Alèz papa, ou konprann mwen? Wi. E pa posib monchè. Bèto bèl plezi li marye avèk yon ti dam ki rele Miguelita kouzin li ye papa. Wè. Bon. Ey! Nevyèm atis ki marye a fanmi l pou rezidans. Vwala papa, wè. Roberto Martino. Roberto Martino, sa tout moun te konn sa monchè. Tout moun te konnen, sa fè fi a te fè l sa l vle. Alèz papa, ou konprann wi. Depi w marye a fanm nan pou rezidans, li fè w sa l vle. Alèz papa. Li fè w sa l vle. Gade, Samantha Menos papa, wè, konprann wi. Samantha Menos? Wè, konprann wi. Patnè a t al dèyè koulè, kote a tou bagay sa k te kreye diskisyon. Carlo Vieux. Roberto Martino papa. Carlo Vieux al nan yon gym l ap fè spò, Samantha vin ladan. Li di konsa, pou sa w renmen a vye blan grimo sa yo, sa. On nèg chèlbè tankou w. Roberto Martino, a kouzin li l marye papa. Kouzin li. Pou l ka gen rezidans. Se pa posib. Manti blòf, konprann? Alèz. Uityèm atis ayisyen ki marye a fanmi l pou rezidans. Vwala papa. Sa yon fanm wi, Fatima. Fatima, wè tout moun konn sa Fatima. A kiyès li marye la? Oh, a yon frè l li marye papa. Frè l la. A frè l la papa. Konprann wi, a yon frè l li marye. Frè l la yon fotograf li ye papa, yon frè l li marye papa. Pa vre, pa vre, li pa marye a frè l la. Aktyèlman la, li nan nès la, ti nès la, tout bagay la papa, konprann wi. Li pa marye a frè l mezanmi. Ah, bon, pou l marye, men pou rezidans li pa nan ka a frè a non, li fin marye li gen rezidans la. Epi frè a jete l. Wi. La monchè. Ah monchè. Fatima. Fatima. Ou konnen l pa t ka marye a Seyan. Seyan pa rezide. Ou konprann wè? Non epi Seyan tou gen bon madanm li monchè. Alèz monchè, ou konprann. Bon madanm Seyan ou pa konn kote li ye. Bouda madan Seyan plat anpil. Bouda madan Seyan plat anpil. Bouda madan Seyan pa bon menm. Alèz papa. Ou konnen Seyan renmen vann tè. Wè. Bouda madan Seyan twò ap fè pwomosyon pou tè a. Tou plat, tou plat, tou. Kareman papa. Bouda madan Seyan tankou m ta di w machann ki konn ap chita sou glasi. Oh, se oh, kite fi an repo. Mwen wè fi sa e sou ren li chita. E sou ren li, e sou ren li. Pa di pyès non, Alèz papa. Fatima sa yon frè ou marye ki fè w gen rezidans la. Pa ouvè kò w sou moun la. Oh Jezi, kote frè a te jwenn avèk bagay pou l te gen rezidans la? Setyèm atis ayisyen ki marye a fanmi l pou rezidans. Wè, wè, wè. Juanito. Frè a rele Joseph Altieri. Wè, wè. Alèz. Juanito. Yes, Juanito papa. Canada. Canada. Alèz. E sa k fè wè li te fè mizik Juanito m vle parenn nan wi. Alèz. Se lè l fin marye a pwòp sè l ankò. Alèz. Kounya sè a di konsa omwen pou n kenbe relasyon an, fè yon timoun w a ban m parenn li. Alèz, Fini. wè. Epi sa w tande a Juanito m vle parenn. Epi li repran li di Juanito m vle parenn. Juanito m vle parenn. Yes. E li ta dèyè renmen avèk Michael atis tou wi. Wi. Li fè yon vye hit avè l, li konnen. Marabou. Oh, Marabou. Wè. Marabou pa janm ret sou moun non papa. Non, li tèlman lèd kounya e Malabou. Wè, wè. Kòman l lèd la, l pa gen anyen. Li pa gen anyen. Malabou. Kèt! Ah, men ou pa ka renmen tout sa k nan li, ou renmen dèyè l. Ou renmen dèyè l, ou renmen tete l, ou pa ka renmen nen l. Nen manzè tankou boulon Pejo. Ou pa bon, e pa bon. Sa vle di, ok, ou renmen tout lòt bagay yo, nen an pa ka ba w ti pwoblèm. W ap fè kòlè la, oh, lèd li lèd. Kite fi a an repo li. Marabou, marabou kanpe devan m, m ap gad sèvo l, monchè. Kòman w ap gad sèvo l? Ou m ap gad anndan tèt ou, nan nen w. E pa posib, monchè. On RAV4 li ye? On RAV4, monchè. Marabou pa bon menm. E, li te bèl, wi, papa. Te konn byen abiye. E, ou konn a kiyès li te sanble? A sa k te renmen avèk 14 17, e pa 14 non, 4 7 la. Madanm Castafiore! E pa madanm Castafiore non, madanm Castafiore te renmen avèk 14 li menm. Wè. E, kòman tifi sa rele ankò? Paul Cabot! Oh, vòlè sa, mesye. Tifi ki te fè mizik. Ah, sa k te an Frans lan? Diamond! Wè! Black Diamond! Black Diamond e fanm pastè Blaze l te ye wi. Ah, men li t ap fè, li t ap fè bòz a pastè Blaze, monchè. Kot Black Diamond pral a pastè Blaze? Non, li te renmen Blaze, Blaze pa t sou li. Non, monchè, li t ap fè yon bòz a bagay sa. Li te renmen Blaze. Black Diamond te renmen Blaze. Oh, oh, e pa posib. Non, m pa konn si l te, si l te benyen, si l te renmen boule Blaze, Blaze pou l fè pwazon. Tout sa ladan tou papa. Pase li gen tou, li gon, li gon, li gon frè l ki gen pwoblèm ren. Li menm ap fè Blaze pati la pou l vòlè Epi l pran ren an. Blaze li menm ki sa k pase? Li pa janm bliye ansyen fanm li. Alèz, wè. Dalòm la diva. Dalòm, e tifi a te, sa gwo tèt la. E pa, e pa, e pa Itzana non, lòt gwo tèt la. Ki nan RSF la te renmen tou wi. E w ap pale. Gwo bout tete an. Virginia. Virginia te renmen tou. Virginia se ansyen fanm Dimitri Loti wi. Nan sòm wi. Bon brèf, ann kite sa. Bon, nou pa M pa konnen papa. E ki te fè l al enskri nan dwa Gonayiv. Bon brèf, nou pa pale. M pa konn se sa m pa montre. Epi tou, chak lè l di l pral konpoze, al desann nan otèl la, se ki pa pou li. Chak jou konpoze. Ou tande manzè pral kite RSF. RSF. Dimitri gentan ap tcheke modèl FM. FM. Yves pa konn sa non. Yves pa konn sa non. Men gwosè tèt li. Non, m pa pale bagay sa. Kounye a madan Dimitri ap pran se vre wi. Men Yves pa konn si li pral kite RSF. Wè papa, wè papa. Madan Dimitri ap pran se vre wi mesye. Dimitri gentan rele Rony Celestin, li di monchè. Nèg ki gen anpil kòb la. Bon, mikwo sou nou, n ap fè pòs pale piti. Moun ap tande wi. Non, yo pa tande, yo pa tande. Virginia, Virginia gwo tèt. Avan tou ba l sinyati. E Virginia Janvier wi. Non, gwo tèt. Virginia gwo tèt. Ann ale, wè. Fini. Wè. Men pa se blag, pa gen jan fanm non. Alò pou youn yon fanm ki trè sakre mon. Wè. Virginia. Oh, li pa lèd. Oh, Virginia lèd anpil. Li pa lèd. Men la Virginia lèd anpil. Sizyèm atis ayisyen. Wè. Ki marye a fanmi l pou rezidans Fabienne Cola. Wè, Fabienne Cola. Fabienne Cola, papa. Ou konprann, wè. Ou konprann, wi. Li marye avèk papa l ankò ki rele Ulrich Cola. Ulrich Cola. Ulrich Cola, papa. Ey, Marye papa l. A papa l li marye, papa. Ou konprann, wè. Sou moun li ye, wi. Men nèg la chanje non l. Fabienne Cola. Ey, pa di dam nan sou moun. Mwen mete l nan 10 moun ki pi popilè o Kanada. Ki bò? Gad jan. A ki moun li bezwen marye? Ok, kouman fè li fin marye a nèg la, l pa ret avè l la, kounye a sa nèg la, wi, ki te rantre nan Akademi Fransèz la. Ah, eh, eh, ah, Istoryen nou. Laferrière, Dany Laferrière. Dany Laferrière. Dany Laferrière plase kounye a. Li plase kounye a. Men papa. Eh, l ap fè pòz. Dany Ah, ben, antouka, l avèk on nèg. Cola sa, misye te fotograf Ticket Magazine. L avèk on moun ki gen non, Dany Laferrière. Li te, ou konn sa l fè? Paske l wè Obama ba l lanmen, l al ofri Obama kòb pou l ba l rezidans. Men papa. Sou moun li ye, wi. Sou moun, papa. Eh, Dany Laferrière di konsa. Dany Laferrière di konsa. Woy, Luc Mervil kouche l, wi. Wi, Jezi, men sa ka Mervil. Bon ti respè pou dam. Bon ti respè pou dam nan, mezanmi, woy. Bito, Bito Faraba. Bito Faraba. Bito Faraba. Kanada. Yo te pran fanm ni, wi. Wi. Yo te pran madanm ni, wi. Alèz. On patnè k rele, a kòman misye rele ankò, li te pran madanm marye. Nimewo 5, nimewo 5, nimewo 5. Vòlè yo ye. Nimewo 5. M p ap ba w manti. Kite fi a. Kite fi a. A papa ou marye pou ke. Oh, e pa vre. Ou konn sa fè l renmen Dany Laferrière? Dany Laferrière di konsa, Oh, Akademi ap travay sou yon nouvo mo la. Yo p ap di lendi ankò, se lendi. Li di, oh, Antouka, de moun serye, de moun serye, de moun serye, pa antre la. De moun serye, pa antre la. 5. Ann ale. Senkyèm, pa konn kiyès mwen ye. Senkyèm atis ayisyen ki marye a fanmi l pou rezidans. Vwala, papa. Wendell Dorfeuille. Wendell Dorfeuille, papa. Wè. A kiyès li marye la? A yon kouzin li, papa, ki rele Samantha Dorfeuille. Wè, konprann, wè. Samantha Dorfeuille. Men papa pa t okipe l. Pitit Piram. Wi, pitit Piram. Wè, Men li t al poze a tifi Télé Soleil la tou, wi, Samantha Cola. Wè. Samantha Cola di konsa, ah, paske te wè te nan tifi moun t ap fè makak, lè l ta jwe baskèt avèk patnè a. Nou bay kad, li te nou bay kad, wi. Andy Tibert. Vwala. Li te nou bay kad, wi. Misye reyalizatè li ye, wi. Reyalizatè li ye. Ebyen menm Fabienne Cola sa l t al mande renmen nan fim nan. Yo vin bare yo. Sè nou wè lè dam nan fache a. Wi. Lè tifi a, sa k te nan I love you Anne nan. Wi, Jessica. Jessica, Jessica pran kòlè a. Yo te bare tout, bare tout. Alèz, papa, ou konprann, wi. Wendell Dorfeuille, ou konprann. Asò ou marye pou ka jwenn rezidans. Se pa posib. Jessica, kòman m bay non l ankò? Sa, sèl la? Sèl la? Wi, Dorfeuille, tèl bagay. Wè, Dorfeuille, wè, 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 Samantha Dorfeuille. Nou resi pa gen enfòmasyon sa? Wè, m gen Samantha Dorfeuille. Wi, sa m di, papa, ou konprann sa, sèl. Misye rele Wendell Dorfeuille. Sè a rele Samantha Dorfeuille. Men kòm papa pa t okipe l, li pa t pote, li te gen dwa ak de nesans. Men papa pa t al okipe l tou, nou wè l sanble a Piram? Wè, ann ale. Ann ale. Oh, Seyè. Katriyèm atis ayisyen ki renmen ak fanmi l pou rezidans, Vwala, papa. Bricks Brital. Bricks Brital, papa. Ou konprann, wè, Bricks Brital, papa. A kiyès li te marye la? Oh, on kouzin li marye lòt bò a, papa. E pa sa k fè l kite bagay. Men kouzin nan te gentan gon kondisyon, li di konsa, m pa gen pwoblèm, m ap ba w rezidans, men fò w kite pous tabak sa w gen Ayiti a. Daniela! Daniela! Kiyès ki pous tabak la? Daniela, Daniela! Alè, non, sa e sa l marye, m ap pale w vye fanm li te gen. Gabriel! Gabriel, sa pa fanm, di w di sa. Alèz. Sa pa fanm. Eh, pa fè sa non, pa fè sa non. Bon pwoblèm ak Gabriel. Kòman l pa fanm nan, mezanmi? Men pa pwoblèm gen avè l. Men fòk Gabriel mwen gade l. Non, men sa tout fanm genyen l pa genyen yo. Si m di Gabriel son bèl fanm, li pa ri m. Èske sa tout fanm genyen yo l pa genyen yo? Ok, si l son bèl fanm. Bòbòt pa vle di fanm. Bòbòt pa vle di fanm. Si Gabriel, ok, si Gabriel son bèl fanm, fè l fè yon pitit a Jimmy Danger. E la m ap konn si l bèl fanm. Alèz. Ou pa wè sa Brick di la, li di gade, ey, nou marye, pa di moun sa non. Wè! E pa posib. Wè! Sa ou fin fè ik konsa. E lè l fin marye a, Gabriel rele, li di konsa, pa m tande w marye, li di chata! Chata, men, e lè sa tou Gabriel t al fè postè nan pisin a Fredly Jean Baptiste, ap rale cheve l la. Bon, konnen m konnen, ann ale, wè. Twazyèm atis ayisyen ki renmen a fanmi l pou rezidans. Marye tout bagay, renmen marye. Marye, marye, renmen. Sa, maryaj a rezidans se poko sòti non. Vwala. Jessica Généus. Jessica Généus, papa. Ou konprann wè? Gade cheve l. A kiyès? Wi. Kounya m wè pòs manbo l li fè wi. M tande te fè yon vye fim. Men tout moun manbo pou nou. Wi. Men li pa pran pòz manbo l vre. A yon kouzen l. Ap pran pòz. Carl Henry Généus. Wè, ou konprann wè? Carl Henry. Carl Henry Généus. Wè. Ey, tande, li pran pòz fòl li. Wè, li bezwen Non, annik moute. Non, annik moute nan tèt ou fò. Carl Henry Généus. Ok. Wè, alèz, wè. Ok. Alèz. Gade. Enfòmasyon konfime, pa vre? Wè, konprann, wi. Kounye a la, ou konnen se an Frans. Kounye a nèg la kouri mete Lacombe devan non l. Carl Henry Lacombe. Wi, fini. Alèz papa. Wè, konprann wi. Men, Jessica Généus, papa. Lè sa. Ah, non, men. Kiyès ki vòlè a? Kato tou founel. Jessica. Kato tou founel, papa. Wè, fanm Kato, wi. Ey, e sa k fè l pa. Dimitri Vorbe tou. Eben, pa sa k fè l pa nan We Love You Anne nan. Detripe l. E li te nan We Love You Anne nan? Alèz. E pa sa k fè sa? Wi. An, e paske yo te gentan bare Kato avè l, yo wè se yon fim ki kraze. Men papa. Ba la, jalouzi yo te fè nan We Love You Anne nan, nan dezyèm nan. Bon lè. E tout bon, wi. Bon lè Kato pral kraze l, papa, li jwenn yon filtè nan kilòt li, papa. Ou konprann? Wi, men se pa bon. Lè sa l te fèk sot kraze a Dimitri Vorbe, ou konnen filtè Delco yo. Li pran, li tou. Li potko jwenn moun ki bon an. Alèz. Ah, gen bon moun. Ah, men se bon fanm li ye li menm. Wi. Wi, li bon. Wi, li bon. Parèy ou li bon. Aktyèlman la, kiyès ou konnen k ap kraze l la? Jimmy Jean Louis. Di Jimmy Jean-Louis. Jimmy Jean-Louis, aktè bagay, aktè bagay, Jimmy Jean-Louis k ap kraze li. Pa sa. Men lè Ayiti e kato. Li gen mari li, li gen pitit li, tout bagay, li gen fwaye. Li gen nèg, kote l gen nèg la. Li fin marye a nèg la, li lage kò l wi papa. Kounye a afè mizik bagay dyab li l ap regle Freda wi. Lè Jimmy Jean-Louis te fè fim bagay Desalin nan, ap fè mete yon vye chapo sou tèt. Ann ale, pa kipe moun yo papa. Dezyèm atis ayisyen. Ki marye a fanmi l pou rezidans. Vwala papa, wè. Paul El Sadat. Paul El Sadat papa, ou konprann wi? Oh, m pa tande l non. Men papa, wè, m pa tande l lontan papa. On fanmi li t ale papa. Lè l fin genyen nan bagay tikè Max Academy tout bagay sa papa. Wi, li marye avèk Rachel El Sadat. M te konn renmen tande l wi. Men kounya la, li poko janm li poko janm jwenn yon lòt fanm la non. Se a di konsa kounya la, fò l marye, fò l fè 10 ap travay la. Avan l bay lòt rezidans. Ou konn premye rezidans la se 2 zan. 2 zan. Apre sa pou jwenn 10 zan. Kounya se a di konsa fò l travay pandan 10 zan sa pou l ba l kòb apre sa l ap libere l. An l konnen konsa, paske e sèl li ye. Misye sou 7 an la zanmi m. Li sou 7 an la zanmi m. Wi, Rachel El Sadat. Paul El Sadat papa. Wi. Ah, ou te konnen. Oh, bon m di w bagay. Wi, wi, yo konnen. Yo konnen, nou gen tout enfòmasyon, tout bagay. Rachel El Sadat sa, li gon lòt frè l rele l Jacob El Sadat. Wi, e sa k fè yo te konn fè ti pwezi. Rachel Jacob. Rachel Jacob. Ann ale. Wè. Bat zago nou! Wè! Premye atis ayisyen. Wè! Ki marye a fanmi l pou rezidans. Wi, konprann wi, wi. Junior Rigolo. Wè, Junior Rigolo. Gade, yon kouzin li marye ki rele Gertha Dorcin. Wi. Ou konnen misye rele Junior Dorcin. Junior Dorcin. Junior Rigolo. Nan Orlando la aktyèlman la papa. Wè. Sa pa Rigolo, sa pa Rigolo non? Non, sa se Rigolo, lòt la se Grimolo. Grimolo. Oh, sa lè l te nwa. E lè l te nwa, ou konprann wè. Kounya bon an se Grimolo. Ou konprann wè? La se emisyon l t ap fè a Tonton Bicha, lè l t ap poze Tonton Bicha, pou ki sa w ki dènye fwa w vòlè, bagay, wè, tal. Menm bagay yo papa. Dan l pa bon non la. Wè, wè, Dan l pa bon non. Gade yon kepi konns nan tèt li. Konns sa vle di kominote òganizasyon nèg sal. Wè. Nèg sal. Konns. E bon bon, e pa posib. Bagay sa yo bay ansyen bagay. Ou konn Guy Wewe gen bòkyè la. Kareman wi. Oh, misye gen bòkyè la. Yes. Mezanmi moun ki pat konnen, Rigolo ap tann yon rezidans la nan men yon kouzin li ki rele Gertha Dorcin. Dorcin. Wè. Wi. Epi J pou J. N ap demaske yo. Gertha sa avèk G l ekri oubyen a J? G. A G. G. G E R epi T H A. Wè. Gertha Dorcin. Wè. Wè. Ou konnen m konnen w monchè. Brèf, ann ale papa. Moun ki fèt premye janvye pou rive 28 fevriye natif ou se Malandren. Men sa k soti pou semèn sa. Ou fè 3 mwa w ap mache dèyè yon djòb pou w ka met dèyè yon djòb nan radyo a pou w ka met gaz nan dèlko a. Yo ba w 10 galon pou met ladan l, ou sere 2 galon pou w al vann a 800 dola nan lari a. Wè. Big up li. Wè. Ou konprann. Marckendy Perier, Radio Télé Cosmos. Wè, Marckendy Perier, Radio Télé Cosmos, papa. Ou konprann wè? Sa son verite, wi. Wè, li gen 3 mwa l ap mache dèyè djòb la. Yo resi ba li l. Premye gaz yo ba l met nan dèlko a, pou 10 galon, papa, li vòlè 2 ladan l pou l al vann nan lari a, papa. Men nan tan sa. Marckendy Perier, yo kenbe w. Nan tan sa tou, ou pa ka ba yon moun met gaz nan dèlko. Non, men. Sa e di w di l tou lage nan vòlè. Ban m di w, misye gen lespri, papa. Kounya la, li fin pran gaz la, e pa li k al vann li nan lari a, non. Li ba yon patnè k rele Joomy Mix. Joomy Mix! Wè! Ah, misye toujou lage l. Oh, men papa. E 600, m te pran l avè l nan men. la, On manje l achte pou Joomy Mix, papa. On manje l achte pou li. Bagay yo rèd, bagay yo rèd. Men papa, ou konprann wi papa. Joomy Mix k al vann gaz la. Papa, ki di k al vann li. Non, li fin fè rakèt la, epi l di Joomy Mix, al pou mennen. Yo rele sa likide. Joomy Mix al vann gaz la nan 87 la, bò lekòl Nikòl la. Bò lekòl Nikòl la. Bwè, bwè, ann ale. Ann ale. Mackendy Perier, zanmi pa m tout tan, men m oblije mete w nan lari. Yes! Moun ki fèt premye mas, le 30 avril, natif ou se? Sanwont! Men sa k soti pou semèn sa. Rad sou ou toujou mi wo mi ba. Ou tèlman pa konn abiye, ou sanble a ansyen makout ki pral nan bal septan avèk yon wozalvo bobo nan pye l. Ban m frenk big up li. Wè, papa, wè. Pierre Paul Dessources, fanatik YouTube. Wè, Pierre Paul Dessources, papa. Èske w konn wè lè ansyen makout yo pral nan bal septan avèk wozalvo bobo nan pye yo, patizan? Wè! E konsa misye abiye. Imajine w pran yon rad mi wo mi ba sou ou, monchè. Ou konprann wè? Pantalon rive la, mayo a desann. Ah, monchè, ou konprann wè? Ou konn wè kap ki gen pwoblèm la pa. Ou konn wè kap ki gen pwoblèm la pa ke? Wè! Bon menm. Alèz! Se pa posib. Lè w fè twòp zèl nan yon bò. Wi. Mi wo mi ba nèg a mache, mesye. Yes, papa. Moun ki fèt premye me vre 30 jen natif ou se? Ipokrit! Men sa k soti pou semèn sa. Grangou pase w pa gen. Ou pa janm bay fanm nan anyen, li gon nèg ki voye 200 dola pou li, ou gentan pran moto avèk yon sandal fant zòtèy nan pye w pou vin manje kòb la nan men l. Wè! Ban m frenk big up li. Wè papa, wè. Patrice Salomon Caraïbes FM. Wè! Patrice Salomon papa, men epa yon ti fanm li gen nan bète a la, papa. Li tande 200 dola voye pou fanm nan papa. Li gentan pran yon moto depi anba. Epi fanm nan fè peye moto ankò. Se pa posib. 400 dola mezanmi. Pou sot jis bò Richavan pou vin manje kòb la. Apa pou yon fanm ranmase sa a? Alèz papa, mezanmi. Vye Patrice Salomon monchè. Epi krèm la pa achte kòb li. Men papa, krèm la pa achte kòb li. Wi, ap douko ou konn sa? Wi, konprann. Pou yon nèg ap douko menm pa foute yon douko. Ah, mezanmi ou konprann, wi. Kòman douko pa foute? Oh, ou pa Patrice Salomon? Men papa. Tout pa foute fin wouj nèt. Men wi, ou konprann wi. Kounya l tounen Patrice Ekreme. Se pa posib. Men papa. M pa konprann anyen. Wè. Yes papa, moun ki fèt premye jiyè vre 31 out natif ou se malpwòp. Men sa k soti pou semèn sa. Depi w lèd, tout bagay sanble w. Ou ka potè, ou ka bandi, ou ka bèf chenn. Avan w pran lari papa, fè fasyal pou chen pa jape w. Ban m frenk big up li. Wè! Wadson Paul, fanatik YouTube. Wè! Wòlè. E pa fout big up nou t ap mande? Men big up! Wè! Figi sa plen grès bourèt. Li mèt byen ta ou mazora big up mwen. Men big up. Figi l plen grès bourèt. Wè! Wè! Yes papa! Moun ki fèt premye septanm pou 31 oktòb natif ou se? Karapat! Men sa k soti pou semèn sa. Ou pase 13 nèg nan vi w, se nan men fanm parèy ou pran yo. Depi w tou piti, yo te gentan wè w t ap pi gwo vòlèz an Ayiti. Wè! Ban m frenk big up li. Wè! Sofia Martelly. Men ni. Ey, li ta, li ta, li ta. Men big up. Sofia Martelly, manman vòlèz. Li pase 13 nèg nan vi l. Nan men fanm, li pran tout nèg yo, papa. Mwen pa oblije peze sou sa wè di vòlè. Ou peze sou vòlèz la. Thierry Mayapol. Nan men Stéphanie, sa k te minis touris la. Ansyen fanm Olivia. Balmy Vilbrun. Alèz papa. Sofia Martelly, sa sèlman l fè. Pran 13 nèg nan men. Men pafwa moun ki moun vi pa w la, l konn nan men lòt moun wi. Ah papa, ou konprann wi. Non, e pou di w konsa, e pou di w konsa, sèl la, e te gentan nan men Martelly, men pa fanm ou. Ou konnen l pran Martelly nan men sèl la. Wè. Bon, m pa konn dosye sa, mwen. Bref, wè. Yes papa. Moun ki fèt premye novanm pou 31 desanm natif ou se sangwen. Men sak soti pou semèn sa. Ou pat gon liv vyann sou ou. Depi lè yo voye w bay kouzen w lan manje nan prizon, sou on mwa, ou gentan gra tankou chat kay pè. Oh, li manje manje a. Wè! Goudinho Lima, fanatik YouTube. Li manje manje a. Wè! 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 Nèg la mèg ou mesye, sou on mwa l al bay on kouzen l manje nan prizon, sou on mwa l gentan gra. Frè a pa jwenn manje a nan prizon. Li manje manje a. Goudinho Lima, e pa big up ou tap mande? Men big up. Lè l pot manje ale, ou konn di yo brase l epi goute l. Ou annik brase l, ou goute l, nèg la pran yon bon nan manje a chak jou menm. Oh, ou poko wè moun k ap bay, ou poko wè moun k ap bay ti bebe manje? Wi. Lè ou foure l nan bouch ou. Wè, ou pran mwatye, ou pran yon kaba. Alèz. Gen ti bebe, ou konn distrè m tou. Madanm ou ap fè manje, manje poko pare, pil lèt timoun nan la. Alèz. Y ap ba l tout kalite bagay, ou distrè w. Sa pa anyen li menm. Ou distrè w, papa. Dayè mwen k achte yo. Wè!